men kè a pa t vle. Jouk mwen konprann lanmou se pa. Welele, welele, welele. Gen menm frè. Gade yon sitwayen. Sa k pase ekip? Yo, Kot lekòl la menm? Ekip, lekòl la blo jodi a, wi frè. Non monchè, lekòl sa pa te ka pa blo jodi sa m wè la. Ey, ban m tout ti bagay ou menm. Lekòl la ka Max Mayna li ye kounye a, wi. Ou menm ki konnen Renando. Wi, wi. Ey, gen bagay pou m di. Jodi a gon nouvo pwofesè ekip. Yo men grèt sa pou nou tande. Se vre? Non, e pa vre. Ou wè sa m t ap di w la, Mak? Se nouvo pwofesè a sa m te di w m p ap pèdi an wi. Ou pa pèdi l non, ti madanm. E ba nou sot pran la a. Mak, mennen m ale tande. W ap trip sou mwen, Renando? Mwen menm! M te ka trip sou ou, cheri a. Yo, ban m di w non ekip. W ap tann mwen anndan oubyen? Paske m pral mennen cheri a nan. Ki Renando? Mwen menm. M ret tann ou. Non monchè, nou pral ansanm, n ap tounen ansanm, paske m bezwen zanmi. Pa gen pwoblèm. Pa ta renmen akonpanye w zantray. Men. Ann ale non.